Ou konnen m a la rechèch sa trè lontan, men. Sa se vre. Ou konn sa trè lontan. So, e, anben, men fanm nan men, m espere ke ou enterese. Avan tou. Ou menm? Non. Non, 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 e pa ou menm non ma chérie, avèk Robinson. Yeah. Kòman w ye, madam? Robinson pa reponn mwen non, freo. Kòman w ye? M trè byen. M panse ou wè m byen? Yeah, m wè w, wi. Ok. Ok, Robinson, ou ka prezante tèt ou, freo? Pa gen pwoblèm. Non pa m se Rubenson. M se nèg Lagonav, m ap viv Orlando, Florida. Mwen se yon biznisman. M panse ke si w enterese w ap konn plis. Yeah. M gen 2 timoun, 2 tifi. Y ap viv a manman yo. M gen youn isit, youn Ayiti. Ok. M pa konnen sa w ap di ankò, si w gen kesyon pou poze m, m pa konnen. Ya, konbyen ane w genyen? M gen 39 an. Ok. Ya, mwen menm, mwen vrèman gen 39 an, se sa m te di. Mwen gen 40 ane. Ya, m ap viv Miami, Florida. Men sòf ke mwen menm, mwen, bon, m panse tout lòt bagay yo, m pa konn si yo sipoze vin apre, men sòf ke mwen menm, Miami, mwen gen djòb mwen, m pa konn depann de moun nan, kòman l ap jere sa, paske mwen gen, bon, m pa konn, pa gen kote moun ye pa travay non, men nan moman m ka di mwen gen djòb mwen, m pa konn kòman sa ye. Epi tou, èske w vle pale m yon ti anplis de ou menm? Ki jan de moun w ap chèche? Poukisa? Kòm mwen di w sa, mwen se yon biznisman. M pa bezwen di, ou menm a manman pitit ou n ap viv yon distans oubyen nou. Non, m ap mete bò isi. M pa konn kòman relasyon nou ye. Pandan se manman pitit a papa pitit, m pa konn kòman sa ye. M pa bezwen arive plis o fon, men m pa konn si w vle esplike m yon ti kras. Manman pitit mwen ap viv Lepoz. Aktyèlman l al Sentoma la. L al viv Sentoma, l apèn ale. Nou gon bon tan, pitit mwen pral gen 5 an depi nou pa nan yon relasyon. E m ap chache yon moun ki pou la pou mwen e pou m la pou li tou, ki trè konpreyansiv, ki fin trip, k ap chache yon moun pou l viv. Ki fin kisa? Ki fin trip. Ou konprann, yon moun ki fin pran. Ou genlè pa fin konprann sa w di an non. Sa vle di yon moun ki fin enjoy. Yon moun ki pran plezi, ki bezwen yon moun pou l viv. Se sa. E si moun nan potko janm nan kòmanse trip la menm? Fò li oblije tounen bak? Oh bon finalman bon sa se chwa moun nan si l amezi pou l trip se ke l ka trip m pa ka di l pa trip men mwen menm m pa nan laj sa ankò mwen menm pase m gentan gen timoun m gon lòt sans responsablite m pa konnen sa vle di Non m pa konprann lè w di m fò moun nan fò moun nan ki fò moun ki fin trip. Ok banm eksplike l pou ou. M pa pale de trip m pa konn sa vle de trip la. Ok banm eksplike l pou ou baz. Bon, m pa konnen si ka gen, li ka, li ka, ou ka di sa an plizyè fason, m pa konn ki fason w di l. Trip, ou de trip, konn sa rele trip la? Ok, gen moun, ma chérie, gen moun, tankou ann di yon ti jèn ki gen 18 an, 19 an, 20 an, moun sa li menm li pa anvi, li pa anvi regle anyen serye, se griyen dan, trip, pran plezi. Misye li menm li di w li pa bezwen yon moun konsa, li bezwen yon moun ki pa ret sou bagay sa yo, ki bezwen fè bagay serye. On moun ki fin griyen dan, ki fin enjoy. Ki gen objektif, ki gen preparasyon demen. Se moun sa m ap chache, se sa m vle di w. Moun Okap pa konn trip la. Li pa bezwen moun, li bezwen moun ki fin fè tapaj. M pa t gentan pase nan bagay sa yo ditou, paske mwen menm, m panse depi m timoun m gen yon responsablite prèske. Ah men ok. Se nan sans sa, se sans sa m ap chache, moun sa m ap chache. Sa vle di se pou se yon moun ki gen yon vizyon ki avize pi lwen ke tèt li. Se sa m vle fè w konprann. Si m di w m se yon biznisman, se ke m pa ka an afè a nenpòt tèt pete. Eskize m pa respeksyon. Se yon moun ki gen yon la de refleksyon. Ou konprann? E se yon jan de moun konsa m ap chache. Ou gen dwa pa abitye avèk jan de langaj sa yo, m pa konnen. Non, e moun Okap li ye. E tapaj pou di yon moun ki fin fè tapaj. Tapaj. Yeah, m pa, e pa paske m pa abitye avèk langaj yo, bon. Gen yon moun ki ka di yon bagay li konn poukisa l di l. Men mwen menm sa ka rive. Non, nan sans sa. E menm jan tou, tankou fèk sot di ou di ou pa bezwen timoun, ou pa se jan menm jan de moun sa yo. Wè, se menm jan de moun sa yo. Sa vle di se pou yon moun ki gen yon vizyon, ki gen objektif. One ki gen yon debi a vize, se yon moun kwa m ap chache. Ou konprann? Sa vle di depi ou gen timoun, ou sipoze reflechi yon lòt fason pa rapò ak timoun ou. Ou konprann? Se yon moun konsa m ap chache ki pou ede m fè edikasyon timoun mwen yo e pou m ede l fè edikasyon pitit li. Ki gen yon avni a prepare. Se yon moun konsa m ap, se yon bagay konsa m ap chache. M pa konnen si w gen kèk kesyon a poze m, m pa konnen. Ya, kòm se mwen menm ki te poze keksyon sa, m pa konnen ou menm tou si w gon keksyon a poze m, epi mwen menm tou si m ap poze w yon dèyè, m ap poze w li. Ok, kòman m kapab di sa? Èske, ki jan de relasyon w ap chache? Non, m te gentan di sa la deja wi. Ou te di sa deja? M di w sa, ya, m di w sa. Men m panse mwen avè w nou match. M panse ke si w vle plis de mwen menm, m panse ke nou kapab pale atè, ou ka abòne avè m, m ka abòne avè w. Yon jou ke ou gen pou di mèsi ke ou rankontre avèk yon moun ki sosye de ou menm. Ya, mwen m pa konnen kijan Toto fè live li, kòm se yon live selibatè. Ok. M pa konn kijan. Ok, men kijan sa pral fèt ma chérie. Otomatikman gon gason k moute la, ou wèl, li byen pale avèw, ou santi moun nan match ansanm avèw, ou anvi kontinye pale avèl, wap fè yon bagay ki trè senp. Ou ka gentan dim Toto, m pa entèrese. Nap desann li, nou pran lòt. Men otomatikman ou santi w nice, ou santi w bon nan sa w sot wè a, wap follow moun nan, moun nan ap follow back, pou moun nan ka ekri w an prive aprè live lan, ou ka toujou pale a moun nan, si ou vle ou ka toujou pataje nimewo a moun nan oubyen si w vle tankou ou renmen kote wap pale avèl lan ou ka ret la. Yeah. Aprè sa tou, ou ka fin renmen misye la ou di e pa renmen non, ou fin apresye misye la ou di ou met misye de kote, ou ka kontinye rechèch lan tou. Men si w gentan wè sa misye di w yo, sa w wè yo, sa w tande yo bon pou ou, nou tou lè 2 a ka desann epi menm kounya la nou kite live lan, n al pale. Alèz, ou konnen e pa nou sèlman k genyen. Yeah, bon, mwen m pa ka di ke m pa enterese, sòf ke li nan fè nwa, m pa ka di m wè l an tout an tout an kè. Oh, bon, montre. Al jere sa, al jere sa freo, al jere sa, al jere sa. Aprè sa, m pa ka oblije kòmsi si m rele nan live, mwen rele se yon moun m ap chèche. Si m jwenn yon moun avèk tout kritè yo m te bay la, pou m oblije di ke fò m rete nan live la pou yon lòt moun rele pou Vwala mwen. cheri. Yo, al antre nan limyè non menn. Yo. Sa vle di, m panse, Bon, antre nan biznis mwen, cheri. Aprè konvèsasyon nou menm, paske nan live la ou konnen nou pa ka pale tout bagay. Si sa pa mache mwen menm m ka tounen, m ap toujou tounen back oubyen m ap toujou ekri w nan inbox ou pou m di w Toto ke m te prezante nan live ou avèk tèl moun, aprè tout sa w te di m yo, ya sa pa mache, m Non, pa vire kò sans bro. Non, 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 vire lòt sans. Paske gen moun pa pè, lè moun nan wè w desann a yon moun, lè pa egzanp li ka wè w nan yon live oubyen li wè w nan yon lòt live oubyen li wè w nan live sa, Ok cheri, men misye ap moutre w li. Oh entèl te desann avèk entèl bagay si sela. Fanm okap, ann fokis sou misye nan moman la. Gad misye pou wè si w wè. Bro, bro, ranje, ranje kò kote w te ye a freo. Ya m wè l anba limyè a m pa wè l byen. Men mwen, mwen. Alèz, ok. Ok. True Black. Aktyèlman nan biznis mwen ye la cheri. Sa vle di deyò biznis mwen m te sòti la. M pa di tèlman. Bon m pa pale de biznis. Sof ke mwen m ap chache yon moun ki Non, pou m di w, pou m di w, sa vle di sa kontrè m nan fè nwa. M ap chache yon moun ki. Li pa pale de fè nwa cheri. Li pa di w biznis non, li pale de fè nwa. Ya, m wè w, m wè w. Bon, mwen menm, ok, jan m te sot di an, m ap kontinye di menm bagay la, mwen pa di sa, mwen menm m pral swiv sou Toto, kòman sa ye. Toto, konbyen tan ou gen, ou di m ou kite ak manman pitit ou konbyen tan de sa? Mwen menm? 4 an, 5 an. Oh, misye. M t ap poze tèt mwen ekip kesyon la wi mezanmi. M di shit. Konnen ou ka avoka Toto. E pa ou menm, e pa ou menm. Ya, Robinson ou di m ke ou gen 4 an de sa depi ou kite ak manman pitit ou? Wi, pitit mwen pral gen 5 an la. Ya, yon timoun nan men w, epi lòt pitit la li Ayiti. Non, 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 youn Ayiti. Youn nan men manman l? Nan men manman l, nan men manman l, men timoun nan men m. Ya, ou pa gen timoun nan men w, timoun nan pa nan men w. Non. M di w aktyèlman la l Sentoma, la bay manman l travay Sentoma. Ya, ou di m ke ou gen la de pale avèk manman pitit ou kenpòt lè. Jiska mentnan m toujou pale avè l, e m pale avèk sa k Sentoma. E men sa Ayiti a pitit mwen nan men grann li. Men jiska mentnan si l bezwen m li ka toujou rele m pase m gen byen avè l. Ni ou menm tou, m panse w gen byen a yon moun li kapab toujou rele w, paske w gen enterè avè l. Ya, m konprann sa. Non, m pa ka di moun nan si gen timoun pa rele, men mwen menm m toujou di bay li rele yo lon limit. Si w gen yon pitit, ou pitit ou li gen 4 an, li ka use telefòn, li sipoze gen telefòn li. Epi tou manman pitit ou sipoze rele pou yon bezwen. Li pa ka sipoze rele pou mwen, entèl m bezwen konn kòman w ye, non, m pa ba w manti, m pa aksepte sa. Bon, mezanmi, nou konnen lè ap mache. Ya, bon, m panse Toto se yon reyèl plezi, mwen di mèsi, m pral tèks ou, m panse w abòne avè m, Robinson. M pral fè sa kounya. Ban mwen si m abòne avè w. Abòne avè l tou. Ya, m gentan fè sa wi, m abòne avè l. M pral ekri avèk Robinson Toto, se te yon reyèl plezi, mèsi. Wa di m kijan sa pase. M gen pou moute nan live la ankò oubyen m ekri w. Ok cheri, map tann, map tann mesaj ou pou di m kijan sa ye. Robinson, pa fè m non freo. Toto, gade, gade, gade. M gen pou m rele w ankò pou m gon lòt bal ankò wi menn. Ah, ou pa. Ah, pa di mwen, pa di mwen. Dakò Robinson, bye. Robinson, map tann mesaj ou, Toto bye. Bye tout moun. Ah, men ok, ok, fanm, ok. Mèsi tout moun ki abòne avè m, map fè l back. Mèsi pou tout moun ki voye m yon flè pou mwen, menm si m pa t rele pou sa.